bonswa cheri mwen yo. Kijan nou ye? Mwen espere ke nou byen avèk Jezi. Mwen menm mwen byen avèk Jezi. E m espere ou menm k ap gade videyo a la, Jezi Kris fè w gras ki fè ou byen, ki fè w kab gade videyo m. Si toutfwa, Bondye pa t fè w gras, ou te gen dwa dòmi ou pa leve, men Jezi Kris fè nou gras, Jezi Kris ap pwoteje nou, Jezi Kris ap gade nou. So, ou menm ki gentan fè team nan fanmi an, ou gentan nan team nan, ou gentan nan fanmi an, mwen di w mèsi paske ou sipòte m, e m ap mande w kontinye sipòte m. So, ou menm videyo sa ki pral pèmèt ou abòne ansanm avèk chanèl la, mwen di ke ou mèsi, mèsi paske ou gentan ou fè, ou rejwenn fanmi an e ou p ap regrèt. Mwen garanti ou ke ou p ap regrèt, w ap jwenn yon pakèt videyo, w ap jwenn yon pakèt bagay ki pou fè kè w kontan, w ap jwenn yon pakèt ide, w ap jwenn yon pakèt bagay paske chanèl la li menm li varye. Li varye, m gen anpil bagay ladan l, ok, m ap pote pou nou. So, abòne, subscribe and share. Pa bliye, envite yon zanmi, envite yon fanmi, ok? Videyo mwen pote pou nou an, nou pral gade kijan ou menm ki anemi k ap gade m la. Ou ka gen yon frè, yon kouzen, yon tonton, yon manman, yon papa, yon fanmi ki anemi. So mwen fè yon pire, mwen pote l pou nou sou chanèl la, ki vrèman bon pou anemi, ki vrèman efikas. Mwen menm pèsonèlman k ap pale avè nou, mwen te anemi. Ki vle di anemi, mwen menm mwen te anemi. Ki vle di li vrèman ede mwen nan peryòd anemi an. So, n ap swiv ansanm avè m, kijan pou nou prepare l, kijan pou nou fè l, e m ap vin ak plis bagay pou anemi pou nou, ou menm k ap soufri maladi anemi, ki gen pwoblèm san, m ap pote yon pakèt lòt bagay pou nou sou chanèl la. Abòne, like and subscribe. Envite yon zanmi, envite yon fanmi, vini pataje ansanm avè m nan chanèl la. Ok cheri, ann swiv avè m. Ok? Ok, sa m pote pou nou jodi an, mwen pote yon resèt ba nou pou anemi. Pou fè pire pou anemi. Ok, jan nou kapab wè la, sa se pwa. Pwa sa fè nou wè l konsa, epi m ap tou ba nou yon ti konsèy. Ou menm ki pa ta renmen gaspiye pou gaz ou fini anba yon pwa. Pou pwa w ka kwit rapid. Ok. Mete pwa tranpe depi nan aswè nan frijidè. Ok, mete l tranpe, mete l nan yon bòl. Epi tou, plen bòl la avèk dlo, epi mete l nan frijidè, nan demen si Dye ve, pou kapab mete l, pou kapab mete l, ok? Pou nou kapab mete l nan bonm pwa pou nou ka bouyi, ok? Sa se pwa nwa a, m ap vin avèk rès pwosesis yo pou nou, pou pire a ka fèt pou anemi. Ok, mes amours, pwosesis lan sa li, m kontinye avè nou. Sa se fèy, kòman fèy sa rele ankò? Ololoy. Yon fèy ki bon pou anemi. Ok cheri m yo, sa se fèy lan. Epi m toujou mete bon kou kawòt. Sa li menm menm se pwa a k ap bouyi a. Kounye a m pral melanje, m pral mete ni sa, ni kawòt la bouyi nan m ka fè pire a. Si w vle, ou ka rache fèy la, oubyen ou kapab toujou kite l jan l ye a, ou mete l bouyi. Piske li anpil, li anpil, so m gentan lave l. E make sure lè n ap lave yo, lè n ap lave fèy yo, mes amours, mete ti klowòks ladan l. Mete ti klowòks nan fèy yo, nan dlo n ap lave fèy yo avan tout bagay, please. Ok? Ok, fèy sa rele fèy lyann panye. M toujou mete lyann panye ansanm avèk kreson. But, piske nan moman an la, lè m al nan makèt yo, m pa jwenn kreson, m pa jwenn kreson nan makèt yo. So, kounye a, m gen yon bon kou fèy lyann panye nan men m la pou m ka fè l. Ok? So, sa k fè nou wè m kite yo tout longè sa, se paske bwa yo vrèman enpòtan. Bwa lyann panye yo vrèman enpòtan. Paske yo gen anpil vitamin. Ok, mes amours. So, n ap swiv avè m. Ok. Mwen kapab wè, mwen rache fèy la. So, li pa oblije rache piti piti paske se blende ou pral blende, kwit li pral kwit pou l blende. Ok. Kounye a, lè m fin fè sa, m ap mete fèy la nan pwa a. M ap mete fèy la nan pwa a. Ok. So, kounye a, n ap swiv avè m cheri m yo. Ok cheri, nou kapab wè li kòmanse. Ok, sa se yon ti kras ble, yon ti men ble, so m toujou mete ladan. Ok. Mwen toujou, toujou mete ti men ble sa ladan. Ok. Ok. Kawòt la, pwa a, fèy la. Jan m te di nou an, m toujou met anpil kreson, anpil yann panye ladan l. Piske malere m pa jwenn yann, m pa jwenn kreson, m fè l ansanm avèk sèlman lyann panye a. Lyann panye ke nou tout konnen ki bon pou anemi anpil tou. So m pa konnen si nou konn sa. M pral kite yo bouyi pou yo kuit, epi n ap swiv avè m le rès pwosesis yo. Ok mes amours? Ok bebe, mwen kontinye ansanm avè nou. La nou kapab wè ke bagay lan bon, m gentan kite l frèt. Nou kapab wè, mennen. So m gentan kite l frèt. Kounye a la, m gentan mete blendè m lan pou m al blende l. Ok, men blendè, m pral blende l. Ok, ann swiv avè m. Y ap blende l. Sa a gentan pase. Epi sa ap blende. Nou wè koulè l, li ban m plis koulè fèy. Ok cheri m yo, jan nou kapab wè la, men li gentan blende epi mwen pire li. Men la nou pral swiv tout pwosesis yo avè mwen pou nou kapab wè kijan tèminasyon an ap ye, ok. So li gentan sou fou, n ap swiv avè m. Ok, ok cheri m yo, nou pral met yon ti kanèl ladan l, yon ti sèl. Epi nap kitel bouyi pou nou swiv pwosesis yo avèm ok cherim yo. Yo cherim nan. Nap bezwen kanèl etwal. M gentan met lòt kanèl dwat la nap bezwen kanèl etwal pou nou met ladann. Epi cherim yo aprè sa nap bezwen lèt kanasyon, nap bezwen rezen, nap bezwen sik. Ok so nap swiv avèm. Pou nou kapab wè tèminasyon pire a. Ok? So n ap swiv avè m cheri m yo pou nou kapab wè. Ok cheri m yo, nou kapab wè jan li gentan byen, byen bouyi. Nou wè li? Li gentan byen bouyi. Kounye a, mwen gentan debouche lèt la. Mwen pral vide lèt ladan. Ok. Nou kapab wè l kòmanse bay bèl ti koulè. Bèl ti koulè. Ok. Cheri m yo, sa se sik la mwen pral ajoute. M ap met 2 mezirèt sik. Ok. Paske ou pa dwe manje anpil sik, epi ankò tou li pa dwe twò dous, fò l parèt yon ti jan brak. Li pa dwe twò dous dous. Fò l parèt yon ti jan brak. Ok, paske ou pa dwe manje anpil sik. Kounye a, nou pral met ti esans. Nou pral met yon ti esans. Epi pou n kite li. Ok. Mete ti esans. Epi, m brase l. Ok. Epi m ap tann li fini nèt pou m kapab mete rezen. Ok? Pou m ka met rezen nan final la. Ok, cheri m yo. M ap tounen bak. Ok, cheri m yo, jan nou kapab wè la, li prèske bon. M ajoute rezen an. Ladan. Ya, se konsa finisman an ye. So, apre sa, m ap kite l fè yon ti redi tou piti, yon ti redwi tou piti, paske kou l frèt, li pral epè anpil. So, m ap kite l fin fè yon ti redwi tou piti, epi pou m fèmen fou a anba l. Ok, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, abòne pou m ka pote plis bagay pou nou toujou. Plis bagay, plis bagay, plis bagay, paske gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Ok, mes amours. Ciao. Bisous.